Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Hakuna Matata Beatmaker pa nou an. Jodi a m vin avèk tutoriel pou nou, mwen vin montre nou kijan pou nou ekspòte mizik nou lè mizik la fini. Oubyen lè nou fin fè yon beat la fini, kijan pou nou ekspòte l pou nou kapab al tande l swa voye l bay yon moun. Gen yon moun ki te poze m kesyon sou sa e m ap fè l repons jodi a. Moun ki ekri m nan kòmantè wè m poko reponn ou, pa fatige w, n ap vin sou ou avèk repons ou an. Byen rapid, nou pral antre nan yon pwojè ke m fè. Enstrimantal sa, m deja mete l sou YouTube la, li gratis. Se, w ap sèlman telechaje link lan, jan w wè m fè a, w ap annik antre sou li, l ap ouvè nòmalman jan w wè m ap ouvè sa la. Ok. Nòmalman, e mwen gentan, ban m desann volim mikwo a. Mwen gentan moute nan lòt pwogram nan. E si w wè mikwo a chanje bò, e paske e beat la gen mastering sou li, ok. E an nou tande l pou nou wè sa m ap di nou an. Ok, ide a se montre w kijan pou w ekspòte l, ok. Ban m efase sa yon fason pou l pa twò long lè m ap ekspòte l, pou w kapab gentan wè pratik la, pou videyo a pa twò long. Ok, lè m pral ekspòte l, kisa m fè? Kisa m fè? M pral ekspòte l, m fè santral oubyen kontwòl alt pou m kapab seleksyone tout, oubyen m ale, mwen klike sou ikòn sa anlè a la, ikòn ki rele select la, mwen seleksyone tout nèt, ok. Lè m fin seleksyone tout nèt, tout nèt, sa m fè, m ale nan fil, m ale nan ekspòte, ekspòte, epi m chwazi MP3. Kounye a la m seleksyone kote m pral lage la nan folder a, kidonk m pral lage l sou eskrito a, kidonk sou paj dakèy la. Mwen make konpa dirèk FLP, m ap ekri tuto yon fason pou kapab idantifye. Ok. Kapab idantifye sa m ap di w la aprè pratik la. E n ap ba li nan wòl la. La, nou rive sou panèl sa. E le pli souvan, nou pa bezwen manyen anyen nan sa. Paske a reglaj devini an li bon, ok? N ap sèlman ba li nan start. Ok, la m panse li fin pase, ou sèlman sòti. Pa bliye. Pa bliye ke, e, m bliye si mikwo a se sou Freestyle la li te konekte, m al etenn li. Pa bliye, pou paw la kapab fè sa, fò l crack. Mwen fè yon videyo deja, mwen montre w kijan pou crack FL Studio. Sa se fichye a nou fin konvèti an MP3 la. Ok. N ap annik pran l, nou play li pou kapab tande l. Wè li, sa e li menm sa. Ok. La, sa se li menm sa. W ap gade la, nonb de minit li dire, li dire 36 segond, ok. Se pa yon bagay ki difisil li ye, se trè fasil pou kapab ekspòte yon beat oubyen yon chante lè l fini. Nou te kontan ansanm avèk ou. Si videyo a te fè w plezi, e w ap ba nou like, fè yon kòmantè, fè nou santi travay la te fè w plezi. Konsa, n ap kapab toujou travay pou n lage bon videyo pou ou. Mèsi, a la pwochèn.